Bonsoir or bonjour, jodi 2 septanm 2021, mwen kontan rantre lakay nou avèk videyo sa. E avan m rive pi lwen, m ap di nou Bondye beni nou chak ki pral gen opòtinite pou n gade videyo sa. Jodi 2 septanm 2021, mwen vin pale nou de byenfè ak enpòtans ki genyen lè ou aksepte Jezi. Pa egzanp, lè ou aksepte Jezi, ou vin gen yon relasyon ki etabli avèk Jezi Kris, e alèd de relasyon sa a ke ou genyen ki etabli ansanm avèk Jezi an, lè ou bezwen al kote Jewova, ou p ap bezwen moun, ou p ap bezwen lòt moun pou mennen w, w ap sèlman bezwen Jezi Kris ki pou mennen w kot Papa. E lòt enpòtans ki genyen ankò, nan tout enpòtans ki genyen yo, paske yo anpil, e m ap di w kèk ladan l yo, pa egzanp, Jezi te fè nou konnen nan Jan 14, nan fen vèsè yo, li te di konsa, li te di disip yo, pa egzanp, nan Jan 14, vèsè 19, Jezi Kris te di, li te pale a disip yo, li te di l prale. Li te di monn nan p ap wè l ankò, men kanta pou disip yo, y ap toujou wè l paske l ap rete ann inyon ansanm avè yo. Menm jan ou menm lè w vin aksepte Kris, menm si monn nan pa wè l, men ou menm ou toujou wè l, ou toujou rete ann inyon ansanm avè l, ou toujou rete an kominikasyon ansanm avè l. Il sifi ke ou respekte lwa l yo, ou respekte kòmandman yo, ou toujou chèche bati yon relasyon ansanm avèk Jezi, ou pale avè l, e menm si ou pa wè l, li la, l ap tande w e l ap reponn ou. E se yon meyè zanmi nan kèlkeswa sikonstans ke w ye, ou ka konte sou li, ou ka fè l konfyans, menm si w pa wè l, li la. E si w mande l pou fè li wè w, pou li fè w wè l, li kapab fè w wè l. E pa bliye, e Jezi fè nou konnen tou, li se linik chemen. Pèsonn p ap ka jwenn Papa a si yo pa pase pa li. E sa k fè l te di, Je suis le chemin, la vérité et la vie. Si w pa pase pa Jezi, pa egzanp, pou pase pa Jezi pou jwenn Papa a, sa vle di, li pa lòt ki aksepte Jezi kòm Mèt e Seyè. Se kwè ke Jezi Kris se Pitit Bondye. Lè w ap priye, ou p ap priye Jewova nan lòt non ke nan non Jezi. Sa vin pèmèt ou etabli yon relasyon ansanm ak Jewova lè w nan tray, lè w nan moman difisil yo. Pa bezwen nan moman difisil tou. Lè w vin tabli yon relasyon ak Jewova, menm si w pa wè l, ou ka eksplike l sa k fè w kontan, sa k fè w pa kontan, sa ki ap travèse w, sa ki fè ou santi petèt ou konn sèl nan yon moman ki tenebrez, e poutan Jewova la pou l ba w limyè, li la pou l ba w èd li, li la pou li ba w fòs. Ya, Jewova la pou l ba w fòs nan feblès ou yo. Sèl bagay ke ou gen pou fè, se tabli yon relasyon ansanm avèk Jezi, alèd de Jezi Kris, e w ap kapab jwenn Papa. Mwen te kontan jodi an pou m te fè yon ti pale ak nou konsènan ke byenfè ki genyen lè ou aksepte Jezi. M te mèt pran tout tan nan videyo an pou m te pale, men li pa t ap sifi vrèman. Men m ka ankouraje w li Labib, aprann de pawòl Bondye, paske Bib lan se pawòl Bondye, pa gen dout nan sa. Ou pa bezwen tande moun k ap di w Bib la se yon liv menm jan ak tout liv. Non, Bib se liv dè liv, e Bib la se pawòl Bondye. Alèd de Bib lan, w ap aprann konnen anpil bagay de Jewova, e sa ap pèmèt ou apwoche pi pre Jezi, pi pre Jewova, w ap tabli yon relasyon, e sa ap ede w anpil nan lavi w, nan tout sa ke w ap fè, w ap mete Jewova devan, ou mèt kwè m vrèman, ou p ap regrèt. Se te zanmi w, se te zanmi w, se te sè Renith, apre yon long, long tan ke nou fè nou pa wè, koz pwoblèm sante ke m te genyen. Mwen kontan pou mwen retounen ansanm avèk nou. M ap mande nou tanpri, nou va pataje videyo yo yon fason pou lòt moun kapab fè konesans avèk chanèl lan. Epi se konsa, m ap kontinye poste plis videyo pou nou, pou rekonfòte nou e ki ap ede nou tou. Se te zanmi w, se te sè Renith. Babay pou yon lòt videyo.